Men tanbou si w tande rasanble yo souple. Gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin o. Men tanbou si w tande rasanble yo souple. Gen lontan n separe tanpri fè n jwenn rasin o. Bon, bonswa tout moun, bonswa pèp Facebook la. E jodi a se yon onè pou mwen prezante devan kamera la jodi a pou nou pale de sou yon sitiyasyon k ap fè nou mal. E jiska prezan ke kote nou ap pale a la, e gen anpil moun e ki kite Ayiti depi byen lontan, yo antre nan peyi Brezil oubyen Chili, kèlkonk kote yo ale a, yo sòti pou yo fè lòt Ayisyen parèy yo yon abi. Mwen menm mwen deja sibi yon abi la avèk konfrè sa ki deja devan m nan la, se nou 2 sa ki sibi yon abi nan men yon 2 ajans ki nan Brezil, nan Santa Catarina Chapeco, nan vil Chapeco. E kote ke nèg yo motive ke yo fè, yo se ajans, yo kapab fè moun antre Brezil, nou menm menm nèg yo mande nou, nou an kontakte nèg yo, nèg yo fè nou konnen ke yo konn fè moun antre Brezil, epi nou menm n al jwenn avèk nèg yo, kòm nèg yo se nan menm vil ansanm avèk nou yo rete, nèg yo pa ret lwen nou, nèg yo mande yon sòm de kòb pou yo antre moun yo vini Brezil, nèg yo antre yo mande nou yon sòm de kòb pou yo antre moun yo vini Brezil pou nou, nou menm nou fè kòm men Jan Jak, nou chèche kot lajan ye, kot lajan yo kouri, paske nou gen madanm nou ak pitit nou k ap viv an Ayiti. E nou te vle antre yo Brezil. Lè nou rive isi a la, e lè nou ale kot nèg yo pou n al mande yo konbe kòb, nèg yo di nou, men tan lajan n ap bay, ki se 13 mil, 13 mil, e 13 mil dola, e 13 mil reyaz, eskize. Se 13 mil reyaz, e nou bay chak nou chak. Mwen menm bay 13 mil, konfrè sa bay 13 mil reyaz. Avèk Jean Denis Derilis e Junior Vital. Nèg sa ap viv nan Santa Catarina, Brezil, Chapeco, nan vil Chapeco. Nèg sa ap viv la. Kounya la, nèg yo fè nou mete viza pou, mwen menm mete viza ak madanm mwen pitit mwen 600 dola ameriken. Konfrè sa mete viza madanm li ak pitit li 600 dola ameriken pou antre pa Sendomeng. Nèg yo fèmen moun yo antre pa Sendomeng. Moun yo rive Sendomeng, yo ale èpòt, moun yo pa ka vwayaje nan èpòt la. Yo rive, biyè moun yo pa ka monte avyon, yo pa ka konfime. Menm tyeke moun yo pa rive sou kès pou yo tyeke, yo pa jwenn non moun yo pou yo tyeke. Lè nou al mande nèg yo ranbouseman pou nèg yo ranbouse nou lajan yo, nèg yo di nou yo pa dwe nou lajan. Yo fè yon dezyèm vwayaj pou nou ankò, yo fè moun yo tounen yon dezyèm vwayaj nan èpòt la ankò. Lè moun yo rive nan èpòt la, vwayaj pa bon. Moun yo pa gen non yo nan sistèm anndan èpòt la. Kounya la nou ale tounen kot nèg yo ankò pou nou mande nèg yo lajan nou pou yo ranbouse lajan, nèg yo di nou se dyab ki fè moun yo pa vwayaje, yo pa dwe nou lajan. Tout sa nou fè, m gentan la pou prèske 2 zan la, depi moun yo fè m kite madanm mwen, pitit mwen kite lekòl li, pral gen 2 zan depi l kite lekòl li, li pa ka tounen lekòl ankò. Pou nèg nou remèt nou lajan pou nou fè moun yo vin antre isi, vin jwenn nou, nou pa ka vin isi. Kounya la mwen gen fich sa, se labank. M ale m prete yon sòm kòb labank. M gen 24 mwa m ap peye sa. Men jiskaprezan la, si n ap gade la, nou ap wè blòk fich sa gentan peye. Tout sa yo se blòk fich la gentan peye deja. M ap peye labank jiskaprezan, men tout sa yo nèt rete la, se peye k ap peye toujou. Men labank, sa vle di chak sa m touche, si yon moun ap touche 1000, si yon moun ap touche 1000, 1400 reyaz nan Brezil pou ale nan yon bank pou ap prete yon kòb, pou ap prete kòb nan Brezil pou ap peye yon bank chak mwa. Lè fini pou peye kay pou voye bay madanm ou, peye kay ay Ayiti. Ki bò t ap gen kòb pou fè tout bagay sa yo? Men ki bò t ap gen kòb? Kounye a la men yo, si n ap gade tout sa yo gentan e bagay ki gentan peye 24 mwa. Men yo, si tout moun ap gade sou Facebook la, la n ap wè l. Sa e labank, se yon abi nèg yo fè nou. Nou mande nèg yo lajan, nèg yo di nou a wi èske nou pa t ap ri yo si yo ta remèt nou lajan. Moun yo se dyab ki fè yo pa vwayaje, si yo pa t ap ri nou, yo ta wè nou la men yo, men yo. Si n ap gade, men yo. Tout sa yo, se labank mwen prete kòb sa. Kounye a m ap peye yon kòb an ven. Ou konprann? M ap peye yon kòb an ven. Men ni, sa a se nan bank kredi a, men ni. Sa a se nan bank kredi a, nou wè? Men ni. Se bank kredi a, sa a yo m prete kòb la. A vle di, m ap mande pou nèg yo chèche mwayen kanmenm pou yo remèt nou lajan nou pase nou pap vin nan Brezil pou nap travay nèg yo konn nan Brezil la yo ye tou yo konn kijan nou travay ki mizè nou pase pou nou fè kòb nan Brezil nap soti anba lapli anba solèy nap al travay pou nou vini nap fè kòb sa epi pou nèg yo kimen nou pran nou m pa konn si konfrè sa gon lòt bagay li vle eseye di m pa konnen.